Men kounya la mwen menm ki kouri vin lopital, m vin nan emergency paske m di m pa santi m byen. Strese m strese, razè m razè wi timoun. Kounya lè m vin anndan an, lè m di m pa santi m byen, moun yo gentan pran m la mete m nan sewòm, yo ban m 2 liv sewòm pandan m pa gen kòb. Mwen m panse yo pral fè yon jan la pou yo ban m yon ti kòb oubyen pou yo fè yon jan la pou yo ban m yon kat pou m achte manje. E nan sewòm yo pran m yo mete m, yo gentan ban m 2 liv sewòm. Kounya aprè m fin pran sewòm yo di m konsa o, asirans mwen pa reponn ansanm avè l. M tande chak liv sewòm pou nenpòt 200 konbyen dola. Sa vle di la pandan m, tonnè kraze m e pa vre, tonnè kraze m e pa vre. An an. M tande liv sewòm pou 200 dola. Kibò? M razè m razè wi. Antouka bagay sa e pa bagay ki jwe non timoun. E soti m ap soti nan moman la m ap kite lopital lan bon kounya la m vin plis strese wi. E pa bagay pou m ta ri non bon men m oblije ri. Pase m pa wè sa pou m fè ankò. M pa wè sa pou m fè ankò. Bon m vin lopital pou mwen m strese m pa gen kòb. M panse pral fè yon jan fè m ranpli yon bagay pou yo ka voye ti kòb ban mwen pou yo fè m jwenn yon jan pou m manje. Bon men nan sewòm yo mete m, m tande menm kounya la m dwe lopital asirans pa reponn. Kaka voye wi.